kite, pou ta fè kè l kontan, pou l ta frekante gran jan de studio tou, kòmsi la ou vin twouve ke li gentan pa nan, egzat, li gentan pa nan pa kòy ou ankò oubyen ou vin gen 4, 5, 6 fi, w ap depanse nan yo, kòmsi sa pou l ta jwenn nan l vin pa ka jwenn yo ankò paske w ap ba l plizyè ki e l pa ta dwe konsa, devan machin ou se jodi a gen youn, demen gen youn, apre demen gen youn, donk la li pa bon. Lè konsa fi an vin santi se yon kout kouto ke l pran. Pandan ke w ap di sa tou Lisa, se pa sèlman gason ki konsa tou. Nou konnen ke gen anpil fi ki konsa tou. Bon, nòmalman mwen toujou di w m pale an favè medam mwen yo, donk nou an pale an favè mesye yo. Paske nou konnen ke gen anpil gason ki sibi anpil, anpil kou anba men medam yo. Pafwa tou gason an konn neglije tèt li pou l okipe yon fi, epi fi an kite l, swa fi a pran yon lòt moun sou li, oubyen gason an ka neglije pwòp tèt li, li peye lekòl pou fi an, li peye inivèsite pou fi an, epi lè fi an tèmine, swa se yon lòt moun ki pi wo nivo pase gason an. Paske nan ka sa fò ke mwen di w ke se tou lè 2 moun yo ki soufri, menm si ke ou di fi yo soufri plis, men mesye yo tou lè ke y ap fè depans, an retou yo panse ke lè ke w reyisi nan vi w, Donk si yo envesti nan moun nan, donk se paske yo ta renmen moun nan pou madanm. Exactement. Adlisa Show, Adlisa Show, Adlisa Show. M pap dakò tou kòmsi sou menm sa w sot di a, m pap dakò tou pou gason ap pouse fi an sitou sou plan entèlektyèl. Pou gason ap pouse fi epi li menm li pa pouse. Vwala. Donk mwen menm antanke fi, m ap di trè klè, non, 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 fò m sensè ak tèt mwen. Mwen menm antanke fi, e bon, nan sans sa tou, m panse, non, bon m di w. Si m ta jwenn yon gason kòmsi ki t ap pouse m sou plan sa a, m pa t ap, non, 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 m pa t ap pran l. M t ap ankouraje gason pouse tèt li tou. Paske m t ap toujou met nan tèt mwen, si l fin pouse m, li pa pouse tèt li, pi devan m ap kite l. Donk, pou evite sa, nou menm kòmsi, bon m tou pale ansanm avèk medam yo, m voye mesaj lan pou yo, si tout fwa gon gason k ap envesti nan nou, epi nou santi li menm li rete kòmsi sou pa, sitou sur le plan intellectuel, donk ankouraje l envesti nan tèt ou, men ou menm tou fò w ankouraje l envesti nan tèt li, paske pi devan ou pral twouve ke moun sa a li pa nan nivo w, donk sa a sèlman li ka la, yo pral di ke bon se yon engra, kòmsi se yon engratitid li ye kanmenm, men m konnen bon mwen menm plis ke m pa t ap aksepte l, m pa ka kouri di yon moun aksepte l. Se sa k fè l toujou bon non sèlman pou mesye yo, n ap pouse fi an, pouse tèt nou tou, sitou sur le plan intellectuel. Se pa sa sèlman, pafwa tou mesye a konn ap pouse fi an, epi fi an vin twouve ke menm si ke ou pale de plan entelektyèl lan, men moun nan ka rive li di ok moun sa pa nan nivo m ankò, m pa di nivo entelektyèl lan sèlman, swa li jwenn yon lòt moun ki pi bo pase l, swa li jwenn yon lòt moun ke plis alèz avè l oubyen kote ke l te frekante a, mesye a pa frekante la, li jis deside kite mesye an. Nou pa rete sou plan entelektyèl la sèlman. Mwen menm, m p ap di sa se lanmou. Mwen sa se plis yon bagay ki te fèt pa enterè. E pa kont tou, nou konnen ke sa fèt souvan nan sosyete nou an. Pafwa swa gason an pa Ayiti epi fi an Ayiti, li ede l avanse, epi an retou swa fi a vin gen yon lòt moun nan vi l, epi lè gason an vin aprann ke li vin gen moun, sa rive souvan souvan. E pafwa tou, gason konn menm neglije tèt li, bagay ke li p ap fè pou fanmi l, epi li fè l pou fi an, paske gen yon lanmou ki pouse l. Paske lè yon fi vini devan yon gason, ok, gason te wè fi an, li koutize l, li renmen avè l. Gason ka toujou met nan tèt li ke se yon vrè lanmou. E fi an menm nan li menm, li konnen ke se yon bagay ke li vin jere. Epi, fi a bay moun nan bon love, toujou ansanm avè l, toujou chame moun nan, e gen anpil pwojè avèk moun nan, poutan se nan tèt gason pwojè sa ye. Men poutèt nan fi an, fi an pa konnen ke ou nan pwojè avni l ansanm avè l. Menm si ke w di fi an soufri vrèman nan relasyon sa yo, men gen anpil gason ki sibi anpil, anpil, anpil. Gen fanm ki jwe sou feblès gason tou. Gen fanm tou ki, vwala, paske gen fanm tou ki jwe sou feblès gason, paske yo wè gason se yon moun ki saj, li wè gason se yon moun ki pa tèlman regadan tankou yon gason p ap gen pwoblèm pou l bay fi a tan tan kòb, li jwe sou feblès moun nan tou. Si ke w ap pale pou fi yo, mwen tou fò ke m defann gason yo tou. Non, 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 m konn, paske sa souvan rive, m poko konn wè Gen fanm m konnen yo pran kòb nan men yon gason pou yo okipe yon lòt. Donk m konn mesye yo pran kou tou men kanmenm m oblije plis rete nan enterè medam yo. Ok, lè w pa gen rekonesans nan lanmou, li fè w tankou yon moun ki egoyis. Paske ou dwe toujou gen rekonesans nan lanmou. Lè yon moun fè w fè yon byen pou ou nan vi an, fòk ke ou aprann sa. Menm nan vi an. Yon moun fè yon byen pou ou, ou dwe aprann sa. E ou pa dwe tankou se yon moun ki, e kòm yon moun ki regadan pou sa yon moun fè pou ou. Yon moun ede w avanse nan yon bagay, pa an retou pou ke ou vin chanje ansanm avè l. Okontrè, an retou, si w kab ede l avanse tou. Avanse, egzakteman. Paske depi ke w pa gen rekonesans nan lanmou, l ap fè w ògeye anpil e l ap fè w egoyis. Nou panse ke mesye yo, n ap vrèman mete aksan sou sa, pandan ke n ap ede medam yo avanse nan vi yo, nou menm tou fòk nou ede tèt nou tou, paske vi an se 50 50, se ego ego. Yo souvan di, lè gason an pako kanpe sou anyen, lè sa a kòmsi li fè yon pi bon chwa. M prale sou menm ide sa a pou m di ke li genyen yon pa de verite ladan l, paske souvan fwa, lè kòmsi gason an pako posede yon bagay vrèman epi li fè yon chwa, chwa sa yo, yo plis pa baze sou enterè. Le pli souvan, chwa sa yo, yo konn, pou m pa di 100 pou 100 lanmou, men pousantaj lanmou an konn wo. Ou imajine w kounye a la, kòmsi se lè w fin posede yon bagay pou w pral kite moun ki te pase mizè ansanm avè w, oubyen m ka di fanm mizè w, pou al fè yon lòt chwa. E souvan fwa, nou ka di kòmsi chwa w pral fè an kounye a, ou ka wè se sou enterè ke l baze. Ou gen dwa wè moun ou vin pran kounye a, se pa ou menm li renmen, men se sa w posede a li renmen. Donk, se sa k fè nou pa wè, nou wè kòmsi gen anpil, anpil, anpil danje nan sa pou kite moun, m te ka di kòmsi ki te pase mizè ansanm avèk ou an, pou vin wè ke moun sa li pa nan kalib ou ankò, pou pral pran yon lòt moun, e lòt moun sa, une fois ke ou ta kite, paske on ne sait jamais, lavi a, jan yo konn di l, gen rimè ladan l, ou ka wè pandan yon 5 an ou t ap byen pase, epi aprè sa ou vin retounen ap mal pase. Moun sa ap vin oblije kite w paske se Vwala, paske se pou sa w te genyen yo. Men ou pran le ka si w te toujou kenbe ti malere w ki te avèk ou lè w pa t ko gen anyen. Ok ou vin genyen nou fon 5 an byen pase epi kounya ou vin retounen pa genyen ankò li vin readapte l paske l te gentan adapte l a sitiyasyon sa a deja. Se malere ki te pran tan pou te vannen w lan. Vwala, donk lè li moun ki te vannen diri an e li pou manje l, ou pa ka lòt la pa t fè anyen nan diri an epi kounya li tou vin jwenn ti diri 100 pa epi l met men sou li, li pa bon. Jan ke w sot di an la Liza, pandan ke wap di gen fi tou ki renmen pou enterè an, men fòk ke nou pa retire tou ke gen gason ki fè anpil chwa tou pa enterè. Gen gason menm jan ke fi ap chèche an, gen gason tou ki ap chèche tou. Pafwa gason depi ke l konnen ke ti kò bon, swa ke ou pa viv nan peyi an, li fè tout sa k depann de li tou pou ke li posede w. Paske se pa sèlman fi an, nou rive nan yon moman se pa sèlman fi k ap chèche. Gason ap chèche, fi ap chèche. Men sa ki pi enpòtan, fòk ke w pa engra nan vi an. Se sa ki vrèman enpòtan. Fòk ke w pa engra. Fòk ke lè ke yon moun fè yon bagay pou ou, menm nan plan santimantal e menm nan vi amitye tou. Lè yon moun fè yon bagay pou ou nan vi w, fòk ou rekonesan. Paske yon moun ki engra se moun ki gen espri, kòm ta di a, yon moun ki gen tèt poul. Paske yon moun ki pa janm rekonesan lè yon moun fè yon bagay pou ou, ou kòm ou vin bliye egzistans pwòp vi w. Mwen pa di ke ou pa ede moun. Fòk ou toujou ede moun, men fòk ou sonje tou moun ki te ede w lè ke w te nan pwoblèm. Se pa paske ok m te nan pwoblèm ou m vin ede m epi ke m vin rive nan vi m kounye a pou m pa sonje lòt moun dèyè. Nou pa rete nan kad renmen sèlman, paske nou rete menm nan kad vi an menm. Vi an gen moun ki toujou ede w, fòk ou pa engra, lè yon moun fè yon bagay pou ou fòk ou di moun nan mèsi. Fòk ou toujou rekonesan se moun sa ki te banm pen sa, demen si Dye ve, m pa di ke m pral retounen remèt moun nan pen an, men si ke m wè moun nan nan yon pwoblèm, fòk ke m prè pou ke pou m di ok, entèl te ede m nan tèl moman ke m t ap pase yon enpas difisil nan vi m, fòk ke mwen menm tou m kapab ede moun sa tou. Paske fòk ke nou toujou jwenn youn ede lòt nan relasyon. Pou m ajoute avèk, alò sou menm sijè a, yon ti boul, m p ap di, m pa, bon m p ap di se mesye yo m ap bay oubyen medam yo paske tout moun sanse viktim. Li ka bon kòmsi, m pa di, menm si ti kò bon paske ou konnen gen moun, gen gason, plis ke yo konnen kòmsi fi yo renmen byen materyèl paske nou menm fanm nou yon ti jan konsa, pafwa, nou, e pa jwe sou sa, kòmsi pafwa yo konn tou parèt avèk sa, kòmsi jis moun nan fè pedan, ou konprann? Moun nan fè pedan kòmsi pou l montre Tankou yo tou vin ak sa yo posede devan moun nan. Epi souvan fwa, fi an gendwa pa menm renmen yo menm, fi an kòmsi abize epi fi an ale, ou konprann? Donk nan sans sa, ti poul ke m ap bay, keseswa bò kote fi yo, keseswa bò kote gason yo, men sa ka rive w gen ti mwayen. Men w pa oblije parèt avèk mwayen an. Ou konprann? Ou pa oblije vini avèk ou menm. Vwala, ou pa oblije ap fè djòlè, se lè w wè fi a kòmsi pou w ap pale, pou w ap fè konnen, swa nan ki fanm ou sòti, oubyen konbyen kòb ou soti, ou pa wè moun nan. Lè w ap fè sa, kòmsi moun nan kisa? A, m konn medam yo, kisa yo pral di, gen afè wi. Gen afè, banm foure kò m. Lè konsa, li foure kò l, ou pa konn si l foure kò l pa enterè, ou pa konn si l foure kò l pa lanmou. E se moun sa yo ki ba w bon lanmou an tou wi. Moun sa yo tèlman ba w bon lanmou. Non, moun sa yo, m pa rele sa lanmou. Donk yo jis jwe, yo jis jwe. Egzakteman, moun sa yo montre ke yo renmen w vrèman. Pou yo defann sa y ap defann. Donk sa ke m ap di, menm si ka genyen ti mwayen, ka gen ti plas, ou konprann? Men ou pa oblije parèt avè l. Prefere w kite moun nan dekouvri l. Vin dekouvri l aprè. Ou pa oblije parèt avè l. Kòmsi parèt, menm si ta genyen, ou prefere w parèt pa genyen, jis pou wè entansyon moun nan. Ke w tou parèt tou genyen, paske gen fi kòmsi depi yo wè w gen yo pa bezwen konnen, y ap foure kò yo. Sa ka rive chans pou ou, yo fèmen ti kò yo pou viv, men konsa tou gen de dyab ou rankontre, y ap fin souse w byen souse epi yo vire kò yo, yo vire do l. Se sa k fè li toujou enpòtan menm si ke ou genyen, menm si gen ti mwayen, ou pa oblije parèt ansanm avèk li. Prefere se moun nan ki vin dekouvri sa. Sa ka toujou rive w fè ti jès, men pa ou parèt tankou gran depanse. Li pa bon konsa. Sa ka toujou rive kòmsi ou kòmanse fè ti jès jis pou swiv entansyon moun nan tou. Pou wè ide moun nan kòmsi pou wè si moun nan si se sa w genyen an li renmen oubyen si se ou menm li renmen. Donk konsa, kòmanse gen relasyon w ap pote plis fwi. An gwo, rekonesans lan dwe nan ou menm tou natirèl. Premyèman, ou dwe rekonesan pou Bondye. E ou dwe rekonesans pou tout pwòch ou, pou tout moun ki nan antouraj ou. Ou dwe rekonesan tou pou nenpòt moun ki fè yon byen nan vi w. E konsa tou, ou dwe toujou rekonesan pou moun ki nan vi w lan. Paske moun ki nan vi w lan, ou dwe toujou rekonesan pou lanmou ke l pote pou ou, pou tout bagay ke li fè nan vi w. E si ke w toujou rekonesan avèk moun ki nan vi w lan, m panse ke n ap gen yon bon relasyon santimantal e youn pap gade sou sa lòt fè, men nap toujou jwenn yon lanmou pafè e konsa nap reyisi pi byen nan vi santimantal nou. Pa bliye a chak emisyon Adlisa Show ke ou fin gade, li toujou bon pou kite yon kòmantè pou nou, pou Men e menm kritik yo tou, nou pa gen pwoblèm avèk sa, ou di mwens felisite nou, paske kòmantè w yo, yo konte bokou, bokou, bokou pou nou. Nou di w mèsi e pa bliye toujou fè zanmi w, fanmi w abòne avèk chanèl YouTube lan e li enpòtan pou rete konekte avèk Adliza tout kote, ke se swa sou Facebook, Instagram e YouTube. Merci, à la prochaine! Adlisa Show. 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 Adlisa Show.